mete m pa bezwen anndan ankò, ou mèt ale. Yo, boy, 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 boy. Sa k a madanm ou la menm? Yo, koze pa pou m pral esplike w menm. Sa k pase? Jodi a m fè 6 mwa deyò depi m al travay. Sa k pase? Men kounye a m antre la, mwen menm ki parèt, pandan m wè m parèt, m wè l. Ou konnen m gen 6 mwa depi m pa fè bagay. Menm kote m wè l la, voup bwa m wè l. Mete w deyò, mete w deyò, m pa bezwen w anndan ankò. Ou sere sa m fè w, pou ki rezon w ap mete m deyò? M pa bezwen w anndan ankò, ou mèt ale. Yo, boy, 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 boy. Sa k a madanm ou la menm? Yo, koze pa pou m pral esplike w menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa k pase? Jodi a m fè 6 mwa deyò depi m al travay. Sa k pase? Men kounye a m antre la, mwen menm ki parèt, pandan m wè m parèt, m wè l. Ou konnen m gen 6 mwa depi m pa fè bagay. M koupe sa a mwen tanpri. Menm kote m wè l la, voup bwa m wè l. Sa w fè? Kòm se madanm mwen, m pran, m di m pral fè yon ti bagay. Menm kote a menn, m di anvan m antre bagay la menn, ban m fon pase dwèt mwen. E sa k pase lè w pase l? Ou pa konnen m pa jwenn krèm nan bouboun manzè menn. Fè m tounen. Si se nan sans sa pito m ret selibatè m papa. Poukisa? Mwen m s on nèg fanm lanmou sa m pa tap ka ladan yo vre. M pa janm tande kot yon moun mouri paske w selibatè. M koupe sa a mwen tanpri. Gon seri de nèg lan Sendomeng la, nèg sa yo pap viv non. Pou mwen menm m wè e mizè nèg sa yo ap pase. M pa konprann. E pa nan koze moun m ap antre non. Gen nèg kap viv Ayiti la ki miyò pase yon seri de nèg kap viv Sendomeng wi. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Sak fè m oblije pale nan bagay sa paske m wè e gason parèy mwen yo ye. Sak touye m plis la, fanm yo panse lanben yo ye bò isi a. Se grav wi, se grav wi. Nèg sa yo pi mal fòtadi e moun ki nan sòl wi. Chak samdi yo gon 7, 8 mil goud pou yap bay fanm wi. Mwen la m pa gen pitit a yon fanm pou m ap plede bo kòb, m pral fè afè byen sou tèt mwen. Alò pou m byen di w e pa tout non. Si yo ta gen malè yo pa bay li la, sa w tande a batay wi. Misye poko konn ak kiyès li annafè la. Sa k gen la kouzen? Kòman bagay yo ye? Ah kouzin, nèg pran kou, nèg pran kou kouzin, nèg pran kou. Sa misye di la? M pa konprann. Sa k pase? Ou te nan batay ou pran kou a? E poutèt sa m oblije rele w avan m fè malè wi. Dimanch apremidi pandan m chita devan lakay la konsa, mennaj mwen annik tcheke m, Oh cheri l bezwen yon ti kòb pou l ka achte bagay pou fèt la pou manman l. Pèp ayisyen nou pral kriye. M di ah cheri pa gen pwoblèm non, gon moun k ap pote yon bagay pou mwen la, kilè e lè l tonbe m ap fè w konnen, m ap rele w pou w vin pran l. M koupe sa a mwen tanpri. Kounye a mwen menm ki deja konnen m pa nan travay, rapid vit m tcheke papa m. Kounye a la m mete papa m alèz, m di ah papa mennaj mwen ki tcheke m la, li bezwen yon ti kòb pou l ka achte bagay pou manman l, ou konnen m pa nan travay. M oblije tcheke w pou w gade sa w ka fè pou mwen. A e dimanch apremidi, misye di konsa gon moun k ap pote yon bagay pou li, lendi maten m a tcheke l. Men kouzin apèn m parèt bò kot misye a, san m pa t nan kont a misye, pandan m salye misye konsa, misye pa reponn li tou move, li mare bouch li sou mwen, se kòmsi l te vle tire kou sou mwen. E sa k pase menm? Menm kote a la, pandan menm bagay li te di l ap ban m lan, m oblije pa mande li l ankò, m tou vire. Men maten an pandan m chita la, si w konn a kiyès ou wè m wè papa m ap antre nan chanm lakay la? Kiyès? Avèk mennaj mwen an. Oh, e sa w fè nan ka sa a? Ah, m pa kache pa l kouzen, e poutèt sa m rele w la, tonnè kraze m, m manje misye. Mezanmi, jodi a m remèt papa m kou a. Poukisa? Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, menm kote a gon dam ki parèt, o bonswa pitit gason m. M di an kòman pitit gason lan? M di gran timoun tankou m, ou pran m pou makak, m pa konn manman m? O non, depi e granmoun ki salye w, e konsa pou l salye w. M di a non pa fè m sa. O ann kite sa kòman ou fache. Pou yon mesye m t ap mande w la ki rele Liknè ou pa rekonèt li pou mwen? M di kiyès ki rele konsa a? M di m pral gen 17 an nan zòn nan, m pa konn non sa non. Manti m byen konnen, e papa m ki rele konsa a. M di, a, apre sa, pa di m sa ankò non, afè koze pit gason lan. M di, jan w ap di pit gason lan, m ta jwenn ou la, m p ap plimen w? O sa m ap di konsa, timoun m ye, o sa m ka fè pou li? M di, timoun, ou genlè pa fè nouvèl? M abitye fè moun kouri kite kilòt deja. Koze k gen isi? Menm kote a l ap souri. Li di, o, sa w ka fè pou mwen? M di, e pa sa, eseye pou n eseye. Oh, gad lavi. Menm kote a mwen lapri. Depi m wè lapri a, sa vle di m wè l gitan sou sa rapid, m pran men m bap, m antre anndan avè l. Ya yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M p ap ba nou manti mezanmi, m rete m kenbe m chire l devèn pou li. Apèn fini konsa men papa m ap parèt. Sa n ap fè menm Nono? Papa m di, o sa k gen nan kay la konsa? M di w ba avèg ou wè sa k gen an byen. Apre de jodi a m fè kwè m pa nan afè koze plimen kouzin mwen ankò. Poukisa? Paske m gentan wè se pa yon bon jès li ye. Maten an pandan m ap fè yon ti dòmi konsa, menm kote a manman m annik leve m, ou al benyen mete rad sou ou, m pral pase kite w kay matant ou, m pral lavil. San fè tèt di vre, m leve, m pran yon ti dlo pase nan figi m, fè yon vye mawo sou mwen san benyen. Pandan nou rive bò kot matant mwen an konsa, li di, o sè, voye je sou li pou mwen, m pral lavil la, la m ap vini kounya. Matant mwen reponn, li di, pa gen pwoblèm sè m, m la. Sa rete la. Mezanmi koze pa pou nou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Talè a pandan li fè 9 è edmi pral nan 10 è diswa konsa, pandan m ap fon ti dòmi, menm kote a m santi gon moun ki pase pye sou mwen. Lè m reveye m kale zye m, lè m gade m wè se kouzin mwen.